Ban m di w yon bagay, e. Jerry, pale avè l. Pale avèk vòlè a. Bebe, ban m di w yon bagay. Wè mwen menm, kote m ap fè krim moun pa kanpe la. M mèt ale wi. Yo pral la la ankò wi. Kiyès sa k ap frape baryè m granm maten sa? Wi, ou pa janm la non, men mwen. Sòti pou pale avè m non. Sa m pral di ansanm avè w? Poukisa w vin kraze baryè m la? Sa w pral di ansanm avè m non? Pa fè djòl mwen non, peye m lajan m nan silvouplè. M poko genyen l. Hey! Ou poko konn sa w ap di a. Kòman w poko genyen l lan? Bon tande m poko genyen l. Kilè w ap genyen l? Lè m genyen l wa. Hey! Ou pa poko prale pòt? Oh, e mwen w ap vin bat mwen? Ban m di w cheri. Se pa mwen menm ki pou moutre w kilòt pou met nan bouda w pou lè w pral jwenn nèg sal ou yo blaze w nan lari a. Dayè mwen menm, mwen menm m ap vann kilòt, m mache san kilòt. Ou menm lè w bezwen al bay vagabon yo pyafe sou ou, ou oblije vin achte kilòt kredi nan men m. Mwen menm se lajan m p ap deplase la san m pa jwenn lajan m nan non. Bon e si m di w m p ap peye w? Si w di m p ap peye m! M ap tou fè cheri w ap peye m. W ap peye m! W ap peye m chou! Ala fanm ki bon. M p ap deplase la san lajan m nan non. M poko janm wè bouzen frekan nan eta sa non mwen menm. Achte afè moun kredi nan men yo, fè foulay. Bon poukisa nou oblije achte kilòt mwen menm pandan w konnen w pa ap gen lajan pou peye m? Bon si m pa gen lajan sa pou m fè al vòlè pou m ba ou? Kilòt, pou achte yon kilòt pou achte yon vye malandren. E sèlman sou kòb sa ou te fè konfyans. E sou li menm, paske mwen menm m chèche yon bagay pou m fè, ou menm ou chwazi achte kilòt moun kredi nan men yo pou al fè gason pyafe sou pou pa peye. Kòman fè mwen vin bay bout Valè moun ki dwe m kisa, yo pa menm janm avè w. Ah bon? Nèg sa ki nan kay la ansanm avè w la, li pa ka peye kilòt lan pou ou? Mesye ou konn sa k pase? Ey, pa pale avè m non. Sanwont, san santiman, malpouwont. Demwazèl sa, m pa konn sa l ye pou ou, m pa konn si se yon kraze w ap pran. Demwazèl sa, mwen menm lajan m nan m p ap deplase. Bon si l betize la m gen dwa pa menm peye l kilòt la. Tonnè boule m ou manti. Tonnè kraze m ou manti. Mande Bondye, mande Bondye koko m disparèt ou manti. W ap peye l. Sa l ye la? M p ap peye. Ou p ap peye? M pral dèyè mari m nan mwen, m ap konnen si w p ap peye. Ou kanpe dèyè mari w, m pral kanpe dèyè mari pa m tou mwen menm. Ale non. A few moments later. Pa pale manzè de mwen. Pa pale. Pa di l kiyès mari w ye. Pa di mwen lè m ap fè krim se moun pa kanpe la. Ki krim? Ban m di w yon bagay. Pale avè l. Pale avèk vòlè a. Bebe, ban m di w yon bagay. Wè mwen menm kote m ap fè krim moun pa kanpe la. Ou mèt ale wi. Ou pa ka kanpe. M pa vle w gade bagay. Cheri tounen lajan w pou mwen. Cheri ou pa ka gade bagay konsa. M pa anvi nan diskisyon avè w, lè m rive la lè m wè son gason. Nou pa nan diskisyon pou fanm. Bagay jènjan a jènjan, matcho a matcho, ou konprann? M ap bay kòb lan pou ou. Fèmen, fèmen, ale tande. Menm lè w tande pòt la ap frape, m gentan peye. M pa pou fè. Ok.